Bonswa tout moun. Jodi a mwen pral moutre nou yon store ki rele Goodwill. Store sa se kote yo vann rad dezyèm men, yo vann soulye, epi bagay nan kay. M ap panse si moun Ayiti ta fè yon store konsa, kòman li t ap benefisye nou anpil. Nou pa t ap bezwen nan vann pèpè nan lari, nan, you know. At least, nou ta gen yon kote lè moun yo bezwen al achte, yo konnen pou y al achte la, pa vre? So, kounye a mwen nan depatman soulye an, ban m moutre nou kijan ke yo ranje soulye yo. Depatman kote soulye yo, lè nou gade, n ap wè jan moun yo ranje soulye yo, ke se pa anyen ke nou menm Ayisyen ke nou pa ta kapab fè. Wè, byen òganize yo, epi mete soulye yo pa koulè, koulè ki mawon pou kont yo, blan pou kont yo, epi nwa pou kont yo. Ok? E la se kote ke yo ranje rad. Yo mete tout rad ki long yo ansanm. Wè? Tout rad ki long yo ansanm. Epi lè moun vini, ou konnen pati sa, se rad ki long sèlman ki gen la. Ou konprann mwen? Nou toujou nan depatman soulye a. M ap moutre nou kote ke jan yo ranje soulye yo. Wè, pati sa se soulye nwa sèlman ki la. Ok? Nwa sèlman ki la. Epi yo ranje soulye yo pa nimewo. Sa vle di si pye ou se 6, ou pase la, w ap jwenn tout soulye ki 6. Si pye ou se 7, kèlkeswa nimewo pye w lan, ou gon seksyon, gon pati pou yo. La menm yo ranje soulye pou gason. Depi se gason ou ye, ou konnen seksyon sa, se la ke w ap jwenn soulye pa w la. Epi la nou gen soulye pou timoun. Tout soulye timoun yo ranje pou kont yo. Yo pa melanje yo avèk soulye granmoun yo, paske li vin pi fasil si w ap chache yon soulye, yon sandal pou yon timoun pou w kapab jwenn li. Epi nan pati sa, se kote yo ranje foula, mouchwa avèk foula. Si yon moun bezwen mouchwa avèk foula, ou kapab vin jwenn yo la nan pati sa. Ou wè kòman moun yo byen òganize nan peyi etranje, nou menm tou nou kapab fè l. Epi la, se kote ke yo mete valiz, bous. Si w ta bezwen yon ti valiz pou sòti, ou kapab vin la, epi w ap jwenn ti valiz pa w la. Gen valiz pou timoun, gen valiz pou granmoun. Kèlkeswa valiz ke w bezwen an, fòk ou jwenn li la. Ou konprann mwen? Non sèlman lè w vin la, se menm jan avèk pèpè Ayiti, pa egzanp, ou konnen gen de mak valiz, se nan pèpè pou w jwenn yo. Paske ou pa t ap kapab menm achte yo a lajan si tou nèf, paske lè yo tou nèf lan, yo sanse pi chè. Wè, bèl ti valiz, ou konprann, byen òganize, ke nou tout nan peyi pa nou, nou te kapab fè tou. Ou konprann, fòk nou chache yon jan pou nou òganize nou, pou nou viv, mezanmi. Epi lè w ap gade nan la, pa konsa yo ranje chapo, yo met tout chapo yo ansanm. Kounye a, sa k fè w wè pil chapo yo konsa la, se paske gen anpil moun ki bay donasyon. Lè yo bay donasyon yo konsa, store a plen. Si ou menm ou ta panse fè yon ti biznis konsa, sèl sa ke w ap fè, w ap lwe yon kay, yon kay ki gen anpil espas ladan li, m te kapab di yon gwo building, yon kote tankou yon espas kote ou kapab fè, ou kapab mete, ou pa bezwen anpil, anpil chanm, ou just bezwen yon gwo chanm laj, ou ka kòmanse tou piti, ou bezwen yon gwo chanm laj, epi ou bezwen sèso, ou bezwen kote pou koke rad yo. Se konsa w ka kòmanse. Nan peyi etranje, kankou Etazini, li vrèman difisil pou kòmanse yon biznis, paske gen anpil règleman avèk leta pou gen pou fè fòmalite biznis lan, tankou gen anpil bagay asirans ke w sipoze fè. Men nan yon peyi tankou Ayiti, nou tout nou kapab fè l. Nou pa menm bezwen yon seri de lisans pou nou ouvri yon ti biznis konsa. Ou konprann mwen? Se sa k fè m ap ankouraje nou. Si ou gen mwayen, sa se youn nan ti biznis ki bon pou fè. Paske pifò, lè w fèk kòmanse, petèt ou kapab achte kèk bal pèpè yo pou ouvri yo, pou chache sèso koke yo. Men, apre sa, lè moun kòmanse konnen ou, se moun ki pral ba ou rad yo. Ou pral gen yon donasyon, ou pral resevwa donasyon, epi, chak moun yo ba w rad yo, kounye a w ap ouvri yo nan store a, w ap ouvri yo nan yon pri ke tout moun ka achte. Paske se rad ke yo ta sipoze fè moun kado, ou menm yo ba ou li, so sa w ap fè, ou p ap mete yo twò chè, w ap mete yo nan yon fason pou tout moun kapab achte. Kounye a m pral moutre nou yon lòt kote ke yo mete tout bagay nan kay. Si w ap gade la, w ap wè se kote yo mete salon, gen bèl konfòtè pou moun dòmi. Nan pati sa n ap gade lòt bò an, dra, gen bèl salon, gen bèl televizyon, ou ka jwenn tout sa w bezwen. Gade chèz yo. Chèz yo parèt tou nèf. Ou bezwen yon bèl grenn chèz, ou vin achte l la. Si ou menm ou gen yon biznis Ayiti, ou jwenn moun k ap fè w kado bagay sa yo. Epi ou gen dwa vann yo a yon pri ki afòdab pou moun yo. Wè? Bagay yo byen ranje. Byen ranje, depi w vini ou kapab chache epi w wè si w kapab jwenn yon bagay ke w renmen. Gen jwèt pou timoun tou. Bèl ti bagay. E nan pati sa, se kote yo mete bagay elektwonik. Si w bezwen yon ti radyo, w ap chèche yon ti konpitè, konpitè klavye, konprann? Ti bagay ke w kapab kòmanse avèk yo. Ou wè sa m di w lan? Gen bagay kwizin, blender, tout bagay sa yo. Gen, ou kapab menm jwenn bagay pou sèvi avèk nan cheve w. Ou konprann? Gen bon ti bagay la, mezanmi. Bon ti biznis. Oh, m pral moutre nou kote yo mete bagay kay. Nan pati sa, se kote yo mete bagay kwizin. Nou wè? Sa vle di, lè ke w ouvri yon store konsa, ou pral jwenn moun ba w kèk, pral ba w anpil diferan bagay. Kounye a, se ou menm ki pral aranje yo nan yon fason, lè yon moun vin nan store lan, pou yo kapab jwenn bagay sa yo byen fasil. Nan pati sa la, se kote yo mete lòt bagay, kankou kapab bagay atizana, lòt bagay ou kapab dekore kay. E nan pati sa la, se kote yo mete pantalon gason. Pantalon gason, tout rad gason, tout bagay sa yo ansanm. Wè, tout bagay sa yo ansanm. E pi la, n ap wè kote yo mete rad timoun. Tout rad timoun yo nèt pou kont yo. Seksyon sa, se rad timoun sèlman. Imajine w si yo ba w yon pakèt rad timoun kounye a la, ou ranje yon fason pou moun vin achte. W ap fè ti kòb ou, non sèlman w ap fè ti kòb ou, w ap ede tèt ou, epi w ap ede lòt moun tou. Konprann mwen? E la, se yon kote yo mete pou moun kapab abiye, pou yo mezire rad yo. Epi, w ap gade la tou, gen bisiklèt. Tankou moun ki pa bezwen bisiklèt yo ankò, k ap chanje bisiklèt yo, yo bay yo la. Epi nan pati sa la, n ap wè kote, n ap wè vè. Wè tout vè, vè moun yo pa bezwen lakay yo ankò, y ap bay. Yo fè w kado, sa vle di y ap fè w kado tout kalte bagay. Ou konprann mwen? Lè w fèk kòmanse, li ka pa anpil, men lè w kòmanse nan biznis lan, ou kòmanse pran elan, kounye a ou pral resevwa anpil bagay nan men moun. Epi nan pati sa la, ou kapab wè asyèt. Gen tout kalte asyèt, asyèt fayans, bèl bagay. Ou konprann mwen? Epi ou mete pri sou yo. Ou mete pri pa w sou yo, ou konprann mwen? Gen bagay kizin, gen kiyè, gen kiyè bwa, tout kalte bagay ke w ta kapab bezwen pou kizin. Yo fè w kado tout bagay sa yo, epi ou menm ou ouvri ti store avèk yo. Epi nan pati sa se kote ou mete flè, epi si yo ba w jwèt elektwonik, epi liv, kapab wè, biblo, ankadreman, tout bagay sa yo, se sa ke w ap jwenn nan seksyon sa. Wè jan yo ranje liv yo, se kòmsi se te nan yon bibliyotèk ke w te ye. Yo ranje liv yo, chak liv yo nan pati pa yo, epi yo ranje yo pa, si liv lan se de edikasyon l pale, yo mete l ansanm, si se de, kèlkeswa de sa bouk lan pale an, liv lan ye an, yo mete yo ansanm, yo pa melanje yo non. Yo mete yo yon fason ke ou menm lè w vini ou konnen nan seksyon sa ki jan de bouk w ap chèche. Epi nan pati sa, se kote yo mete jwèt pou timoun. Wan, se la ke w kapab jwenn tout ti jwèt pou timoun. Ou menm ou kapab fè l konsa tou. Wè, jwèt pou timoun, bèl ti jwèt, poupe, tout pou jwèt ti gason, jwèt pou ti fi. Ou konprann? Se la yo mete yo. Ebyen, mesye dam, mwen te kontan avèk nou jodi an. M te vle moutre nou kisa ke nou kapab fè pou nou fè ti kòb nou. Paske mwen wè nan Ayiti, moun yo ap vann pèpè nan lari. Men si ou ta gen mwayen, ou ta achte pèpè sa yo, ou ta ouvri yon kote pou mete yo, li t ap benefisye nou tout. Mèsi dèske w te pase nan chanèl lan. Pa bliye pou abòne. Pa bliye pou abòne epi peze ti klòch lan pou kapab resevwa tout videyo mwen yo lè yo sòti.